di yon gwo bonswa a tout fan Tizè Magazine, espesyalman pou super fan emisyon Ma vie et moi. Se yon plezi pou nou kapab antre lakay ou avèk emisyon pa w la, emisyon de développement personnel, emisyon ke w renmen anpil la. E n ap remèsye nou chak ki toujou prete nou atansyon nou, ki toujou kreye tan pou nou kapab gade emisyon sa a, emisyon ki ede lòt moun, anpil moun kapab pran de nouvèl direksyon atravè vi yo, ki ede nan aksyon ke y ap poze, atravè panse ke yo te genyen e ki kapab pote anpil chanjman nan nouvèl Ayiti ke n ta swete a e nan nouvèl, n kapab di, nouvo mond ke nou ta vle genyen an. Nan emisyon pou jodi a, nou gen pou nou pale de bonne dette et de mauvaise dette. E n ap di w ke lèske ou prete nou tan w, lòske ou gade emisyon sa yo, ou kapab ede Tizè Magazine li avanse, ou ede emisyon an grandi, paske a chak fwa ou fè sa, li ede paj la kapab grandi plis chak jou e li ede chanèl YouTube de Tizè Magazine li kapab avanse e sa pèmèt nou menm nou kapab kreye de kontni pou ou menm ki enteresan e ki ka ede w pran de nouvèl direksyon nan lavi w. N ap di w ke emisyon sa a, nou pale de finans, nou pale de leadership, nou pale de relasyon sosyal, familyal, kèlkeswa sijè ki tabou, e nou bay tèt nou misyon nan emisyon Ma vie et moi pou n kapab trete sijè sa yo ki ka ede chak endividi atravè de desizyon ke yo ap pran nan lavi yo. N ap di w, emisyon sa a, li prezante pa sèvitè Denis Eliscar, li se kominikatè, pwofesè de lang vivant e antreprenè. N ap pran yon ti poz, n ap retounen. Fan emisyon Ma vie et moi, nan emisyon ki te pase yo, raple m de emisyon 2 jiyè a, nou te pale de pasif e aktif. Nou te fè diferans pou ou antre yon pasif e yon aktif. Nou te di w ke yon aktif, e c'est quelque chose qui met de l'argent dans votre poche, et yon pasif, c'est quelque chose qui enlève de l'argent dans votre poche. Nou te montre w atravè des exemples kisa ki yon pasif, ki yon aktif, e kòman ke w ka reoryante lavi w atravè aktif ke w ap akeri nan lavi w. Nan emisyon pou aswè a, nou gen pou nou pale de bonne dette et mauvaise dette. Kisa ki yon dèt pou ou? Petèt ke ou kapab gen yon lòt vizyon de dèt e nou pral eseye montre w, n ap eseye fè diferans pou ou antre yon bòn dèt e yon movèz dèt e pou w kapab jenere de pwofi nan lavi w atravè de dèt ke w ap akeri nan lavi w. Yon bòn dèt, fan emisyon Ma vie et moi, e nou kapab di atravè sa n te wè de yon pasif, atravè sa n te wè de yon aktif, l ap pèmèt ke w kapab konprann bòn dèt avèk movèz dèt. Bòn dèt la, fan emisyon Ma vie et moi, se tout bagay ke ou akerir, se tout bagay ke ou achte, swa petèt a kredi, e nan lavi w. Fan emisyon Ma vie et moi, n ap di w mèsi dèske ou toujou rete dèyè telefòn ou pou kapab gade emisyon sa a, emisyon ki ede nou kapab pran de nouvèl dispozisyon atravè vi nou. Nan kòmansman emisyon an, m te di ke nou pral pale de bòn dèt e de movèz dèt. Nan emisyon ke nou te prezante madi ki te 2 jiyè 2024, nou te pale de pasif e aktif. Nou te fè diferans pou ou antre yon pasif e yon aktif. Nou te di w ke yon aktif se yon bagay ki mete lajan nan pòch ou e yon pasif se yon bagay ki retire lajan nan pòch ou. Nou te pran des egzanp pou w te kapab konprann. Nan emisyon aswè a, nou pral pale de bòn dèt e de movèz dèt. Si ou pa t ko gade emisyon ke n te prezante madi 2 jiyè a, n ap envite w al gade emisyon sa a, paske atravè emisyon madi a, ou pral kapab konprann emisyon sa a ke nou ap prezante w jodi a, paske se kontinwite de emisyon ke nou te prezante madi 2 jiyè. Bòn dèt, fan emisyon Ma vie et moi. Se yon bagay ke w akerir a kredi nan objektif pou kapab rantre lajan nan pòch ou. Se yon bagay ki ap pèmèt avèk le tan ke w kapab fè plis pwofi, ke w kapab anrichi nan lavi w. Fan emisyon Ma vie et moi. Pa egzanp, Ann imajine, fan emisyon Ma vie et moi, e gen anpil nan nou ki antanke antreprenè, nou renmen itilize ce qu'on appelle OPM an anglè, ki se Other People's Money, ki se l'argent des autres an fransè, pou nou kapab agrandi biznis ou, oubyen pou nou kapab fè des profits oubyen anrichi nan lavi nou. Sa vle di kisa, fan emisyon Ma vie et moi? Nou fè yon prè labank e atravè prè sa a, ke lajan sa a li menm ki apateni oubyen ki apatyen avèk d'autres moun, oubyen d'autres personnes, nou pran l epi nou envesti l e atravè envestisman sa a, nou kapab atire des profits. E pwofi sa a ap pèmèt ke antrepriz la oubyen biznis lan kapab grandi, e menm pwofi sa a, se li menm k ap peye dèt la. Lè sa a, fan emisyon Ma vie et moi yo pale de bòn dèt. Lòske ou akeri yon dèt, fan emisyon Ma vie et moi, si dèt sa a ke w fè a, li pa kapab peye l pwòp tèt pa l an retou, yo kalifye l se yon movèz dèt. Li yon bòn dèt, fan emisyon Ma vie et moi, se lòske menm dèt sa a kapab peye tèt li pou kò l. Pa egzanp, si ou fè yon prè pou kapab achte yon mèzon. Yon mèzon kote ke ou gen objektif pou kapab vann li an retou, swa petèt nan 3 zan, nan 4 an, 5 an, etsetera. E menm mezon sa ke w achte a, apati de 3 zan sa ki ekoule, lòske w ap revann mezon sa, li ap pèmèt ke w kapab jenere des profits, e avèk menm pwofi sa yo, w ap kapab peye dèt la. Lè sa, fan emisyon Ma vie et moi yo kalifye l de yon bòn dèt. E nou ta pran egzanp, menm mezon sa a, ke w ap anfème l, swa petèt nou menm nan kilti pa nou, se pa ane ke lwaye, kesyon lwaye ke li ye, moun nan peye pa ane, men nou ta di nan kèlke peyi etranje, se pa mwa ke yo ye. Sa vle di ke apati de menm mezon sa a ke w afème li, e ke mezon sa a, li ap pèmèt ke chak mwa ou genyen yon bagay, e chak sa ou genyen yo, ou kapab itilize l pou peye dèt la. Sa a, yo kalifye l de yon bòn dèt, fan emisyon Ma vie et moi. Anpil fwa, e nou kapab di, gen de bagay ke nou akeri, gen de bagay ke nou achte, gen de dèt ke nou fè, nou panse ke se yon bòn dèt ke li ye, men pafwa se yon movèz dèt ke li ye. Si dèt ke w fè a, fan emisyon Ma vie et moi, li pa ka peye tèt li an retou, yo kalifye l de yon movèz dèt. Pa egzanp, fan emisyon Ma vie et moi, movèz dèt la, kisa ke li ye? Nan kilti pa nou, sitou avèk sistèm edikatif la, m kapab di Leta, pèsonèlman, li pa vle ke nou ta gen kònesans pa rapò avèk domèn finansye a. Paske lekòl, li pase à l'écart de l'argent. Lekòl pa pale de l'argent. Lekòl pa ansenye en ce qui a trait à l'argent. Si w poze yon kesyon avèk yon pwofesè, yon direktè depatmantal, kèlkeswa moun ki nan sistèm edikatif la, ou ta poze l yon kesyon quand il s'agit de l'argent, l ap di ke li pa fòme pou sa. Li pa gen kònesans pa rapò avèk sa, paske Leta, li pa ansenye quand il s'agit de l'argent, paske aksyon ke w ap poze yo, li ap ale an favè de Leta, li prale an favè de bank yo, paske ou poze des actions e aksyon sa yo ap apovri w chak jou. Yo, bank yo, yo plis bay des crédits, surtout à la consommation. N ap gade jounen jodi a, bank yo, yo ofri des services de crédit à la consommation. Si w ale labank, w al fè yon prè pou w kapab konsome, yo toujou prè pou yo kapab ba w prè sa. Yo dispoze pou yo kapab sèvi w, ba w sèvis sa, paske l ap pèmèt ke bank lan li menm, li anrichi apati de, m ka di pwofi li. L ap genyen plis richès. E ke ou menm w ap apovri chak jou paske w ap itilize sa yo rele movèz dèt la. E gen anpil bank, jounen jodi a, lòske w rive, w ale kote yo, ou di ke w ta vle fè yon prè, kote ke w ta vle envesti, l ap vrèman difisil pou yo akòde w prè sa. Yo toujou ap poze w de kèsyon, yo bezwen konnen kisa ke w genyen an retou si ke w pa ta kapab peye oubyen si biznis lan ta fè fayit pou yo menm yo kapab sezi paske sa ap ogmante nan kapito yo. Fan emisyon Ma vie et moi. Nan emisyon sa a, nou ede w konprann reyalite e fas avèk lajan. Nou ede w konprann domèn finansye a pou lòske w ap poze des actions, chwa w yo. Parce que il y a un savant qui a dit, c'est bien Albert Camus, il a dit que la vie est la somme de nos choix. Sa vle di ke sitiyasyon finansyè w, li depann de chwa w, de aksyon ke w poze yo. Si w vle ke sitiyasyon finansyè w chanje, ou bezwen chanje aksyon w, ou bezwen chanje chwa ke w ap fè yo. Fan emisyon Ma vie et moi, sispann acquérir des mauvaises dettes, paske movèz dèt yo, y ap apovri w chak jou. Bòn dèt yo, yo pèmèt ke w kapab anrichi. Bòn dèt la, li peye tèt li an retou. Movèz dèt la, se ou menm ki al travay trè di pou kapab peye l, e sa anpil fwa gen des répercussions sou sante w, sou fanmi w. Pafwa ou pa gen tan pou kapab wè fanmi w, ou pa gen tan pou kapab wè zanmi, paske movèz dèt la, li pèmèt ke ou kapab vin yon esklav, ou pa gen tan pou fanmi w, ou pa gen tan pou zanmi w. Fan emisyon Ma vie et moi. Se te sèvitè w, frè w, zanmi w, Denis Eliscar, ki t ap prezante w emisyon sa pou aswè a, ki se diferans antre bòn dèt e movèz dèt. Movèz dèt la, fan emisyon Ma vie et moi, se ou k al travay pou peye l, e se ou menm, li gen repèkisyon sou sante w, ou pèdi relasyon pafwa avèk fanmi w, avèk zanmi w, men bòn dèt la, se li menm ki peye tèt li an retou e li pèmèt ou kapab anrichi. Si w vle rich, si w vle kapab viv yon vi kote ke ou gen libète ke w ap chèche a, acquérir des bonnes dettes, e se à partir de là w ap kapab, m kapab di, jwenn libète ke w ap chèche a. Itilize sa yo rele an anglè other people's money and you're going to be rich. Itilize lajan lòt moun e à partir de là w ap kapab jwenn libète finansyè e w ap kapab vin rich à partir de l'argent des autres. Mèsi. Nan yon lòt emisyon n ap kwaze.